Bonjou lemond, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi an nou antre lakay ou ak yon nouvèl videyo. Kisa li ye? Nou vin pataje avè w c'est quoi la réussite et comment on peut réussir. Souvan m konn toujou tande anpil moun ap di, m ta renmen reyisi, m vle reyisi. Men, moun nan lwen de kisa ki reyisit lan e kòman l kapab reyisi. Ebyen m vin pataje avèk ou kèk ti detay nan videyo sa. E ou menm k ap gade videyo a, nou swete w gade l depi nan kòmansman jiska lafen. Gade l avèk anpil enterè, gade l avèk anpil atansyon, enfòmasyon nou pral pataje avè w. E ou menm ki premye gade videyo sa, nou swete w pataje l ak yon pwochen w. Li va gen yon ide osi de sa nou pral pataje nan videyo a. Brèf. Swè tout moun se pou yo ta reyisi nan vi an. Men pandan w ta reyisi an, kisa ki reyisit lan e kòman w kapab reyisi? Ebyen, jis tande n avèk anpil atansyon, se de sa n vin pale. Reyisit. Kisa ki reyisit lan? Reyisit se siksè, rezilta favorab. Ou vle pou reyisi? Reyisit lan se siksè, rezilta favorab. Pou jwenn yon rezilta dabò fòk ou travay nan ki nenpòt domèn nan, fòk ou travay pou jwenn yon rezilta. Kòmanse pa travay. E gen yon otè ki di, La réussite est un état d'esprit. Si tu veux réussir, commence par te considérer comme une réussite. Reyisit lan se yon eta, se yon eta despri. Bat pou lespri w gran. Anpil nan nou pafwa nou echwe nan vi an. Nou konn met nan tèt nou se al viv nan yon gran peyi pou nou reyisi. Non se pa sa ditou. M konprann pafwa gen peyi ki bay plis opòtinite ke yon lòt. ki bay plis privilèj ke yon lòt. Men pandan w rive ladan l lan, èske w mete w amezi pou w jwi de privilèj sa yo? Pou w jwi de benefis sa yo? Reyisit lan se yon eta despri. Bat pou w gran nan lespri w. Wi. M pral viv nan yon gran peyi. Peyi a gran. Se pa li menm k ap fè m reyisi. Men se sa m pral met an pratik lan. Se sa m gen nan tèt mwen an pandan m rive. M te rive san anyen. Kisa m pral fè menm pou m gen kèlkechoz? M te rive avèk crâne nan vid. Kisa m pral fè pou m mete kèlkechoz nan crâne nan? Se sa, bat pou w gran nan lespri w. Se yon eta despri. Bat pou w gran nan lespri w. Anpil nan nou konn panse l. Se al viv nan yon gran peyi pou m reyisi. E lè w rive, ou pa jis, ou pa wè reyisit lan, ou deja echwe, ou met nan tèt ou kèt. Sa m te panse a, se pa t sa. Non. Se pa sa w te panse a se pa t sa non, ou te jis panse l mal. Se pa rive la nan gran peyi an ki pral fè w reyisi. Se sa w pral met an pratik lan. Men sa w pral met an pratik lan m kapab di se nan tèt ou li ye. Se yon eta despri. Bat pou w gran nan lespri w. E pafwa anpil nan nou konn ap bay lòt pote chay. Entèl wi k fè m pa reyisi nan vi a, entèl. Entèl pa ka Entèl pa ka fè w pa reyisi si se yon eta despri. Entèl ka falsifye sa k nan lespri w lan, non l pa kapab. Li pa gen pouvwa sa a. Li ka eseye bare w, men sa k nan lespri w lan, li nan lespri w. Bat pou w gran nan lespri w. Se pa rive nan gran peyi a epi ou jwenn reyisit total kapital. Non, lwen de la. Anpil nan nou konn echwe lè nou rive, nou panse nou pral jwenn reyisit lan, nou pa jwenn li, kèt nou di sa nou te panse a se pa t sa. Men non, se yon eta despri. Bat pou gran nan tèt ou. Si w vle reyisi, konsidere tèt ou an premye lye kòm yon moun ki deja reyisi. Bat pou gran nan lespri w. Bat pou gran nan lespri w. Peyi a bay opòtinite, li bay privilèj. Jis mete w an fason pou w jwi de privilèj sa yo. Ebyen, nou swete ke w t ap tande nou avèk anpil enterè, avèk anpil atansyon, ti detay ke n te vin pataje avè w, de kòman w kapab reyisi, de sa ki reyisit lan. M swete w satisfè de ide a. M swete w satisfè de ide a. Ou menm ki t ap gade videyo sa a, nou remèsye w paske w te pran tan w pou w gade videyo a. Se te frè w, Nosler. Tchaw a la pwochèn pou yon lòt videyo.